Kisa moun nan di? Dimitri Vorbe te di rapè frekan, talè yo pral di si yo pral dat. Men si w pale de rapè konsa, Izolan e konpa l chante, Rasin li chante, Twoubadou? Bon, ou siyen Izolan. Bon, ou konnen rapè frekan konsa epi w ap siyen rapè. Se la nèg yo pral pa konprann mwen, men pi devan yo pral ban m rezon. Dimitri chèche moman, men rapè frekan, men nou pa vòlè, nou pa kraze peyi. Nou pale pou peyi chanje. Nou pa pwone blakawout lè w gen posiblite pou bay leta nan men w pou w ap jere mal. Mwen m mouri m santi deja e fantom m rele wi, m pa pè pyès nèg. Ou wè depi w di rap Gandhi, ou fè tout plim sou po m leve menm madanm mwen. Depi l di l pa konprann yon mizik rap, m di bòt ou pa konn anyen nan mizik pa foure bouch ou nan bagay rap. Dimitri pa ka pale de rapè frekan. Bon wi nou frekan paske nou pa masisi. Nou pa visye, nou pa vòlè. E konsa yo te konn gade nou, but nou pa vòlè. Nou jere tèt nou. Men poukisa ou ta aplodi Fantom? Ou bat bravo. Ou renmen Fantom mwen challenge. Bon, ou pat challenge mwen. Bon, ou konnen mwen challenge. Ou ap fè biznis. Ou se sponsor. Ou gen moun ki anfas ou pou challenge. Pran Fantom paske ou konnen lè mwen challenge li ka delivre. Poukisa ou pa pran l? Poukisa lè w te envite ou di m chèk pare pou album pwen final, lè m vini ou fè sekretè w pale avè m ou di m m pap ka resevwa w jodi a chèk la pa fre prè ankò. Poukisa sponsor? Poukisa lè album pwen final tap sòti apre boule m nan? Ou te fè rele m di m chèk pare lè m vini ou pa resevwa m ou fè sekretè w resevwa m. E mesye Fantom vous savez quoi? E le chèque n'est pas encore prêt. Et on n'a pas le budget. Lè w di m sa, kisa l ye? Kounye a w ap pale de rapè. Mezanmi, ouvè je nou. Rapè ka frekan. Rapè frekan, via sitiyasyon ou prezante l la. Menm jan ak Carel, m pa gen okenn pwoblèm ak Carel, li te eseye disrespect rap kreyòl, men epi m montre l ke sa pa janm fèt ankò depi m la. E nenpòt lòt rapè ka fè l. Nou ka pa gen posiblite a. Ou bay yon atis etranje, Davido, Kalash ki gen anpil talan. Nèg sa yo gen talan, wi, respè. 84 mil, 100 mil. Men mwen Mazong, m fè sa m fè a. Nan istwa mizik, sa pa janm fèt. Sa yo rele showbiz la. Atik Kalzong, gras a Abdias Lagè a, Lux TV, Gandhi. Ou bliye dènye lè m rive a, se ou k al achte yon siga ban mwen paske m pa t gen kòb pou m achte siga a. Ou bliye lè son an rive pou peye, se madanm mwen ki al sou kont pitit mwen pran 200 dola ameriken pou l peye son an. Pandan lè m te rele sponsor yo, yo di yo pa nan bagay rap, sitou pou Fantom nan. Kounye a Dimitri pa ka pale. Yep, yep, yep. Mwen m ap pale, m ap pale. Dimitri pa ka pale de rap, ki rapè k frekan. Izolan pa yon chantè konpa, li pa yon chantè rasin. Poukisa Izolan pa frekan? Kòman l pa frekan? Izolan pi frekan ke tout moun, Izolan awogan. Pa gon nèg barikad, yon nèg rap ki pa frekan. M konn sa m pral di la. Gen de se de moun lè wè Gandhi kite m degaje, Gandhi kite m, ou wè premye fwa m pale kite m pale. Kite m pale, m vle pale aswè a. Kite m pale. Moun ki anba live yo pap konprann. Sa nou fè a, rekò nou bay la se fanatik rap kreyòl ki bay li. Se rapè, se Topiyès ki ripòs, se Pretcha ki ripòs, se Wendy ki ripòs, se Blaze One. Dimitri vin aplodi lè manje fin pare vin ak bòl li pou l di Fantom renmen challenge pou l pwouve w nan spò. Dimitri pa pale de rapè konsa tande piti. Jere bagay kouran avèk leta, w ap vòlè kouran bay blackout kraze peyi, envesti kòb nan mounda, fo politisyen pou kraze peyi. Paske se nou menm boujwa sa yo ki pa kwè nan moun. Nou pa kwè nan geto, nou plis bay moun zam kenbe nan men yo ke n ba yo kòb pou yo envesti nan tèt yo, pou yo montre kiyès yo ye. M pa vle dezòmè, Gandhi, dezòmè, m pa vle moun pale de rap kreyòl. Paske wè sa k rive a la, e pa Fantom ki fè l. Se fòs Topiyèks, fòs Pretcha, fòs Diòzi, fòs Blaze One, fòs Izolan, fòs Brital, Brital, e Masterson whatever k ap radote nan tèt li ki ban mwen enèji m te genyen an. Paske pa t gen moun devan m. Pa t gen moun devan m. E Gandhi ou konn sa m ap pale a byen, ou te avè m ou konnen. Pa t gen moun devan m. Mwen goumen. Nan fen an m kriye paske chay la te lou. Si m te echwe 9 me, ou wè sa y ap fè Izo, y ap fè Topx la? Medya ta pral leve. Rap, se rapè sa yo m te di nou sa, yo pa moun, yo pa ka dis, yo pa ka dat. Yo te mande 60 minit, m bay 3 zèdtan. E si m t ap jwe tout mizik mwen, m t ap jis jodi a m t ap jwe toujou. M pa vle ankenn nèg ki fanatik rap kreyòl, whatever, Barikad, Rockfam, pale de live Topx sa. Li eseye. Ba l respè pou sa. Ba l respè pou sa. Kòb nèg lòt tandans gen nan men yo, nou pa genyen yo, mesye. Ditou, ditou. Nou pa genyen yo. Gandhi, e pa w peye tikè w, m te peye tikè pou ou. Se pa nou kèp w ap bwè kleren, m pran kèp la, m bwè ladan l tou. Nou melanje, nou sere koud nou, nou sere fòs nou pou n fè sa n fè a. Epi, lè mesaj lan se, tout lòt tandans ki panse yo kapab, leve defi sa. Ou wè m fache anpil la. M ba w verite Gandhi. M fache amò. M pa vle moun ap bat lamen pou Fantom. Gèt manman Fantom nan. Bon, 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 lòt blag, e sa m ap di moun yo pa konn sa ki gen anndan an. E dlo, menm dlo nou pa gen. Fantom ap jwe baz. 3 zèdtan, se yon tak dlo non. Yo pap konnen. Yo pap konnen. Abdias rive yon kote Abdias bouke, Abdias menm benyen l pa benyen. Oryòl. Gandhi gon kote Gandhi friz. Gon kote m ap jwe Gandhi di m chet tonnè boule m pa te espere sa. M di Gandhi ann bwè kleren non. Mesye! Mesye! Se kowona sa k pou ta fè wè fòs lajenès. Li pa kesyon de rap non. Yo pa ba nou posiblite. Yo pap janm ba nou posiblite. Men make sure nou pran posiblite. Chak opòtinite nou jwenn tou vid, foure pye nou. Foure l fon nan mounda lavi pou n jwenn li. Foure l fon nan mounda lavi. Wè m di nou sa wè m ap, mesye, nou just pa konnen. Nou just, just, yo, Gandhi, ou pa vle di moun yo bay lajan li a, fò w di moun yo jan li ye a. Ou te la w t ap viv ou wè. Menm moun ki nan mi, nan sen m, ki leve avè m ap take m. Kounya, pou Dimitri ap vin di rapè frekan. Bon, wi nou frekan men nou pa kraze peyi. Nou pa vòlè. Kòman konsa li te konn pran nou? M byen kontan w konnen n frekan. Pa pote boure. Moun ou konnen pa frekan ou ka deal, rapè ou konnen pa frekan ou ka deal avè yo, deal avè yo. But Fantom, nanm mwen pa pou vann. Rap sa w wè la pa pou vann. Katafal te di sa. Rap sa w wè la li pa pou vann epi li gen mèt. Li fucking gen mèt. Mesye, nou menm si n fanatik rap a kè, nou ka pa renmen Fantom. Pa blame Topyx mwen, silvouplè. Topyx eseye. Ou wè 50 Cent di w sa? Swa w rich osinon w mouri an eseyan. Bon, kounya n ap lapide l. Lapide l non. Men poukisa n pa pran dra 9 me a n kouvri l tou paske se yon rapè l ye. Paske se pou rap tout sa k te fèt la fèt. Se Topyx ki te bay bourad. Se Precha ki te bay bourad. Se Wendyy whatever sa l ye a lòt rapè ki te bay bourad. Poukisa n pa kouvri l a manto a? Ok Fantom te bay, sa ka rive pye yon rapè chape epi Fantom kouvri l a manto l la. Lòt tandans yo ka fè plis ke sa? Èske yo ka fucking fè plis ke sa? Èske w te wè live Harmonik lan? M pa gi fuck de lòt tandans, moun sa yo pa nan mizik menm pou mwen mwen menm. Mwen defwa menm m deklare gè, m vin pou kont. Dat, ou wè Gracia di yo sa? Mesye, e ti rad nou konn mete al fè bal, fè bal. Pa pote boure sou rap tande mesye. Pa pote boure. Wè men, wè Gandhi, wè m fache a mò la. M pa ba w manti, m fache anpil anpil. Gon bagay e apre m ap rele w nan telefòn pou m pale avè w paske m pa ka pale l live la. E m gen m pale live wi, m pa pale l aswè a. Paske l fèk rive m. M pat gen sponsor non. Lè yo rele sponsor, Abdias rele sponsor, nou rele sponsor. Yo di sitou pou Fantom nan yo pa deal avè l. Men Fantom kounya l tounen zwa nan bèk nou. Bann chen. Bann pa moun. Nou fucking pa moun. Nou pa respekte jèn. Nou pa respekte valè. Pote zam bay nan geto fè moun tiye moun e sa nou pwòp pito. Kounya nap vin ouvè bèk nou di rapè frekan. Wi nou frekan. Nou sot nan geto, nou frekan e nou gen valè pou sa. Gandhi, m fache anpil wi pou sa pa konnen. M pa vle moun pale de Topiyèks. Se sèl sa m pa vle la kounya. Nenpòt rapè a, Baky, Trouble Boy, yo ka fè nenpòt sa yo vle kounya paske yo gen lese pase. Paske 9 me, si m te echwe, rap kreyòl antere. E fòs mwen, ou sonje sa Gandhi? Gon kote m di manman w kèp klen, m desann anba m vide klen, m di nan non rap kreyòl. M vide 3 gout klen, m rele manman m, m di manman, bwa mare la e met grenn nan mouda w, met grenn nan mouda m tou. Ou vin pale avè m, ou di m, yo, èske w prè? M di w, yeah, m prè. Gandhi, sa m ap di a la, moun yo pa t viv li. Non, moun yo pa konn bagay sa yo. Moun sa yo pa konn bagay. E yo pa konprann. Abdia vin devan m, Abdia di èske m prè? M di, wi, m prè. E m pa t prè paske nou rive yon kote, 4 son ki pou fè son sòti ap bay pwoblèm. Moun yo ki te bay m ap di yo yo p ap konprann. Yo p ap konprann. Bon, kounye a sa m te renmen an, se kote yon moun kanpe anndan, yon moun kanpe deyò pou ap fè siy. A dwèt 1, ap fè siy. Kòmsi moun yo pa konn sa ki t ap pase. Yo, moun yo p ap konprann. Yo p ap konnen, yo pa t la. Yo pa t la. Ou wè lè w vire w wè m ap kriye w di, gade misye a pa twò ka emosyonèl. Ou pa, yo pa t la. Ou wè lè w vire w wè m ap kriye w di, gade misye a pa twò ka emosyonèl. Ou pa konnen Gandhi. Bon, w al deyò a tou dlo pa ka ri nan je w menm. Ou pa montre m devan tele. Because, depi lè m kòmanse a m anvi kriye, but m kenbe kè. M jwe, m jwe, m jwe. Men nan dènye lè a, m pa kapab ankò. Paske moun yo pran nou pou salopri. Yo pran nou pou ti kaka. Mwen menm m pa ti kaka. Rap, pa gon rapè k ti kaka. Nou plis ke sa yo panse. Jodi a la m ap tou di yon bagay. Carel, ret nan limit ou. Marco ret nan limit ou. Paske sa n ap fè la a, m pa dakò l. Paske Carel ap pale a Marco yon jan, m p ap dakò l tou. Paske Marco e barikad li e stil. Marco se rapè, nenpòt jan li ye a, li te nan yon gwoup rap. Marco gon pase, li fè 3 albòm a Barikad, ki enpòtan. Carel gon pase ki se yon gwo bout animatè, respè pou li. Li ka gen panchan l kote konpa, respè pou ou. Men pa janm bliye sa mesye. Tout tan m la, ensidsuit, rap pa ka mouri, paske m gen andan pou sa. Ou wè m pa janm pale Gandhi. M pa vle pale. Men pa kont, ou wè Dimitri menn. Dimitri tankou yon ti salopri k ap vin radote. Ti milat kaka ou fucking pati ou vòlè peyi a epi ou pati ou al vin mawon. Si w te dwat konsa, lè yo te fè yo te yo te entèpele w devan lajistis, ou ta prale si w te dwat. Ou pa ka di rapè frekan. Wi nou frekan paske n pa vòlè n pa kraze peyi. Kounye a la e Miami m ta renmen rete mesye. Ayiti m ta renmen ye wi. Men nèg chyen sa yo enpeche m viv Ayiti paske yo gon sèk malpwòpte yo fè ki enpeche moun konn valè moun. Ki enpeche moun konn lòt moun. Mwen menm m respekte tout moun tout tan w respekte m. Men depi w wè depi w pale de rapè, rap, m ap voye w anlè. Poukisa w te bat bravo pou mwen? Depi yo ba w yon atik sou Fantom atik la bon, ou bezwen vin pare tèt pou Fantom. Fantom pa bezwen nan Sogener. M pa bezwen Sogener. Sa m fè Sogener? M pa bezwen Sogener kòm sponsor. M bezwen tout lòt sponsor, men sof Sogener. M pa bezwen paryaj pa m, m pa bezwen sa yo. Paske m gon liy. M pa gon liy achtab. M gon liy tanperaman. Nou masisi. Kounye a n ap vin pale de rapè. M pa janm wè w te ouvè bèk ou pou pale de Dimitri pa t janm ouvè bèk li pou l pale de konpa, de rasin, de whatever sa l ye. Nèg sa yo itilize rasin, jan yo te konn itilize rap, jan yo, jan, e sa yo te bezwen fè a rap pou yo tiye rap. Rasin se tandans ki te pi popilè. Te gen Kessy Koudjay, e Eritaj, ki te tout Alo Viawe. Alo Viawe. Ti Pay, youn nan gwo chantè Rasin. Eddy François. Boukman Eksperyans. Nèg yo touye l. Men mwen, nan mwen moun pa achte sa. Talan moun pa achte sa. A zong mwen, m montre nou sa m fè. Lè n pran 184 mil dola, 84 mil dola nou bay lòt atis etranje, ban mwen pou m montre nou si m p ap fè. Menm Trace TV pran l, jan w wè Trace TV ap pale de rap kreyòl kounye a, pran l voye l pi lwen ke sa. Nou salòp. Nou la pou n kritike, pou n detwi. Men nou pa bat bravo. Ou di, Fantom pwouve ke se challenge ki fè l. Kolangyèt manman w Dimitri. M pa konn vòlè avè w. Sa e pa pou al pale al malpwòpte parèy ou ki konn vin achte bouda w. Mande m konbyen fwa m konn vin achte bouda w. Chita vòlè kòb moun, bay blakawout, fè kaka, fè konplo avèk leta, met moun sou pouvwa. M pa nan kaka sa yo mwen menm. E sèl bagay m pa ladan. Ou wè jodi a m resi pale, hèn yo ap wonje m anndan kè m lontan. Topiyex wè. Elin wè. Men lè Fantom te kraze rekò pandan pa gen okenn tandans Ayiti k ap janm fè sa m fè. Nou pa bat men pou yo. Nou pa bat men pou sa. Nou di l renmen challenge. Men lè Topiyex fè yon bagay ki pa t twò dwat paske nou pa t akonpanye l. Nou te konn èske yo te akonpanye l ladan l? Lè m te rele nou pou sponsor, nou pa t nou bliye sa n te di, sitou pou Fantom nan, rap kreyòl nou pa ladan l. Nou pa ladan l. Kounye a pou n ap vin pale de rap kreyòl, rapè yo frekan, wi nou frekan but nou pa vòlè. Se sa fè nou pran zam, bal nou bay tout geto yo. Fè, bon, demen m ka antre la nou fè tiye m. Paske anpil nèg geto pa gen knowledge, yo pa gen lespri pou yo konn moun k ap defann koz yo. Yo just wè kòb ou ba yo a, zam ou ba yo a. M pa ke yo touye m non, sof ke m make listwa. Men lanati gen pou l jije moun anpil. E lè l ap jije nou, l ap jije nou mal paske nou fè Ayiti anpil mechanste. Nou fè Ayiti anpil, anpil, anpil mechanste. Gade kounye a la m bloke la. Madanm mwen ta, e pi kote l renmen ye Ayiti. Madanm mwen te ka al Ayiti. Lè l prè pou l al akouche l vin la. Pa gen lopital, pa gen doktè, gen doktè ki kalifye ki pa ka touche. Men nou fè lòt lopital gran nèg nou. Nou met tout bagay ki gen ladann nèt. Lè m te rele pou yon bòs kwafè ki te devan lakay mwen pran bal nan tèt pandan l chita yon bal mawon. Yo di e lopital Bèna Meuse pou m al avè l. Lè m rele Bèna Meuse yo di m, il n'y a plus de place monsieur Fantom. Paske se Fantom. Jiskaske nèg la fè 11 èdtan sou kabann lopital jeneral bal la antre nan sèvo l li tiye l. Li kite yon timoun e mwen k ap okipe li, mwen k fè antèman l, mwen k fè tout bagay. Gandhi gen bagay m pako pale avè w because ou pa konn sa k anndan m. E anndan m gen yon pil bagay. Gen anpil bagay. Poukisa? Ou konn ki pwoblèm mwen genyen? Rap, se paske se klas defavorize a k fè l. E nou t al lekòl tou. Nou t al lekòl. W ap byen pale. M t al lekòl. M garanti w jodi a la m ka antre Ayiti m al Site Solèy, m al Gran Ravin, m al Bèlè, m al nenpòt kote. Y ap ban m love. M ka jwenn de twa grenn nèg ki ap radote, ti bouda moulen, yo pa gen lespri, yo pa al lekòl ase, yo vin pale anpil. De twa grenn. Men majorite moun ki nan geto sa yo ap renmen Fantom. Y ap renmen lè Fantom. Mwen poze. Blaze One, se youn nan nèg ki fè anpil mizik, yo te ka fè timoun yo aprann lekòl. Sepandan, poukisa Blaze One pa janm ka afiche? Ou rive nan Blaze One, ou vle rive nan Blaze One, pa rive la. Ann pran Kalib. Yeah. Retire Kalib. Ann pran e lòt konfrè Kalib la, Ouragan. Ouragan. Se vre, nèg yo te kòmanse an fransè, e pa tout moun ki pale fransè. Men Kalib vin chanje. Dènye albòm Kalib la terib anpil wi menn. Ou pa wè Kalib di non, mizik li, ki mizik sa ye? Lè l di w dènye mo l gen pou l di nan mizik sa ye pou l di pitit gason l. Fiston, pa fè erè l te fè yo. Ou konn nan pyès klasik kisa m te pi renmen lekòl? Rodrigue et Chimène. Malgre Rodrigue renmen Chimène. Papa l fè papa Rodrigue yon bagay, li di w, m pa kè, m ap fè tèl bagay. Ou konn sa Chimène di l? Ale, kouri, mache e vanje ras ou. Madanm ni ki, e papa l wi ki fè yon frekan avèk papa mari l wi. But paske la famille se compose du père, de la mère et des enfants. Et de ses enfants, yeah. Wè Chimène di Rodrigue, ale, kouri, mache, kouri, vanje ras ou. Pandan e papa li konnen Rodrigue pral tabinen. But sa map pale la tèlman ayisyen, anpil ti ayisyen medyòk. Pase jenerasyon k konn li an, yo fè tout kite peyi a. Sa k rete la e sa y ap bay sigarèt, kleren, bòz, menm jan yo fè m ap fimen anpil pou yo siyen m. Malgre sa, yo pa siyen m. M pa kè. Men Fantom jodi a, m tounen zwa. Gandhi, ou te la ou wè. Ou wè. E al pote mesaj la ba yo. Yo pap konprann. Yo just pap konprann. Serye, Gandhi, yo pap konprann. Non, m di w sa, gen de sèten bagay moun yo pa. E sa fè talè lè m di w sa, m di mwen sèl pwoblèm m gen nan koze Topex sa, li te ka pran plis tan pou l planifye. Sepandan, m ba w yon defi, yon lòt moun k ap viv Monreyal, Kanada, eseye fè sa Topex te fè a oubyen fè l pi byen. Yo pap rive menm nan yon segonn ladan l. Yo pap rive nan yon segonn ladan l. Moun yo just pa konn mizè nèg pase. Mwen menm, bon chans pou mwen. M te jwenn Abdias ki gen tout bagay li, gen lokal, gen tout bagay li. Malgre sa gen bagay li manke, lè l mande kòb nan pòch li, l pran, l envesti. Lè n rive, ou sonje lè n rive pou son pou 200 dola, se pa madanm mwen, son sa pa peye. Pandan Abdias rive yon kote l fatige paske l gen fanmi l tou. Si l bay tout bagay sa yo, li rive yon kote l fatige. Abdias kondwi sot Atlanta. Atlanta vini. Konbyen èdtan? Prèske 6 a 8 èdtan, m pa konnen. 11 èdtan, 11 èdtan. Konprann? Mwen menm menm pran avyon vini desann. Chak moun vini. E se sa m di w la ou te genyen kòm avantaj, tout moun ki te la te yon ekip, yo te soude. Men nan ka pa Topex la, ou pa t santi soude sa a.